Yeah, yeah, poze. Di Bondye mèsi. Remèsye Bondye pou tout sa l fè pou nou. E si n pa fè sa, n ka engra. Ou menm ki pa fè l, se konsepsyon pa w. Lojikman, m pa di l pa bon. M pa di l p ap bon pou ou, men pa gen yon moun k ap travay ki pral travay an ven. Yon sèl bagay, bat pou pa travay an ven. Pandan m ap travay, m ap bat pou m pa travay an ven. Paske nou tout pral pase devan jij. E si maten an, mwen pa pami mò yo. Maten an, Dye kenbe m, mwen pa nan bwat tiwa mòg. Si maten an, mwen pa nan yon selil prizon, e tout glwa pou Bondye, e nou beni non l pou sa. Aprè li, pa gen pèsòn ki te kapab asepte tout bagay sa yo, tout libète sa yo, ki t ap ban nou tout libète sa yo, ni manman, ni papa. Pa gen yon manman ki t ap asepte bay pitit li tout libète sa maten an. Bon, libète ou leve maten an, ou pa nan prizon. Menm si m pa, ban m di w, depi nan prizon, nou gen prizon mantalman, nou gen prizon fizik, nou gen tout tip de prizon. Menm jan, nou gen tout tip de libète Dye ban nou. Se sèl Dye ki ka fè sa. Ou mèt pa fè sa. M regrèt sa pou ou, si w pa konn Bondye vivan, si w pa konnen ki e li egziste, e m kwè ke pi devan ou pral wè sa. Ou kapab wè w twò jèn. W ap di a m pa, m poko gen tan, gen tan toujou. Men pa vre. Ou poko jèn, devan lanmò ou pa jèn. Mwen menm tou, mwen pa twò vye devan lanmò. Vye pa mal pou vye. Yè, m te gen 8 an. M te konnen lè m te gen 8 an. M te konnen lè m te gen 10 an. Men kounye a, laj ap avanse. Talè pral nan 50 an. Apre m sot nan 50 an, si Dye bay chans, talè m nan 70 an. Si Dye bay chans, 90 an. Si Dye pa bay chans tou, lanmò. E apre 50 an, ou pa ka panse pou avni w ankò. Ou pa ka panse pou vi sa, pou sali w ankò. Ou gen tout chans pandan w jèn pou w panse nan sali w. Menm jan Kris te kòmanse sali l depi a 10 an, li montre tout moun. Li gen vi nan li, e li te sous de vi. E depi l vini, l montre kòman ki, depi a 12 an, w ka kòmanse ministè w. Li kòmanse ministè l depi a 12 an. Jiska 33 an, li kite tè a. Paske l te vini pou yon misyon, l konpli misyon an, l ale. Men e mwen menm e ou menm? E l di, an verite, an verite, m ap di nou, si yon moun pa pase pa mwen menm, ou p ap ka eritye peyi kot Papa l wa nan syèl la. Sa fè m vin aprann yon bagay. Mwen vin aprann tout moun ki te ale devan yo, ki te di yo konn syèl, ki te di al nan syèl, tou vivan, Enòk, lòt ankò, Moyiz, yo pa t rive nan syèl vre. Paske syèl la se Kris. Se li k chimen an, pa gon moun ki rive nan syèl san ke pa t pase pa Kris. M konnen ke sa m di an la pral blese w, l ap ba w pwoblèm, paske ou pral fè vye fo imajinasyon, nan fo imajinasyon sa yo, ou pral wè ke sa m di a pa reyèl. Men daprè Labib, si Kris peze sou yon pawòl pou l di an verite, an verite, je te le dis, et celui qui ne passe en moi, li pa p wè, li pe voir le royaume des cieux. Li pa t di sa paske l te gen pwoblèm ak pèsòn, men li te vle di verite. E pou menm jan avèk li, fòk ou asepte w tankou yon ti bebe. Fòk ou asepte bwè lèt, fòk ou asepte obeyisans, la soumisyon. E absans de lespri soumisyon, w ap travay an ven. Mwen vle soumisyon, mwen vle soumèt. Men soumèt devan la pawòl de Dye. Non pa soumèt avèk devan mon patron de travail, lòt bagay ankò. Non, m pa vle soumèt devan moun sa yo. Men m p ap dezobeyi yo tou. Paske m p ap vin sèvi yon rebèl nan je lèzòm epi m konnen ke mwen pral yon obeyisan devan Dye. Pafwa ou konn di sa pa aryen devan lèzòm men kilè m pral fè fas avèk Bondye? Chak moun ki anfas mwen, m p ap di l se Bondye pou mwen. Men, li fè apatyen de yon gran aspè tou. Si m pa respekte moun ki anfas mwen yo, mwen pa viv nan inite avèk moun ki anfas mwen yo, m pa kab pale de syèl tou. Paske, Tout sa n ap fè, tout byen nou gen pou nou fè yo, tout, kòman m te ka di sa, zèv yo, fòk nou kòmanse nan zèv yo dabò. Epi pou nou rive kote nou prale a. E m remèsye w tou. Maten an la w ap wè m, m an chikchèk. Paske m pa gen pantalon sou tèt dèyè. E sa fè ke m pa t konn pran. Si w wè pantalon ap tonbe sou tèt dèyè, konn se yon mank atansyon. Ou kapab wè zip pantalon m pa zipe, men pantalon m ap rive sou tèt dèyè m. Sa se yon motivasyon ki soti nan paran. Zafè ap di wi, se nanm ou dabò, Dye bezwen, pa bezwen po w, ou manti. Paske se po w ki pou kondwi nanm ou. Nanm ou anndan w. Jan w trete tèt ou an, ou kòmanse mal avèk tèt ou, w ap kòmanse konsa paske kochon an, li rele kochon. Le pouso, se le pouso. Pouso a, li pouso depi nan vyann, depi nan po l jiska nan vyann li. Menm si w wè labou a pa rantre anndan vyann li, men fò w respekte sa. E se menm jan tou, poul lan se poul li ye. E lè poul la fin ba w yon ze, ze a pa pral ba w yon kana, ze a pa pral ba w, si w pa mete l kouve anba yon kana, menm si w ta mete l kouve anba yon kana, se poul l ap ba w. Menm si w ta mete l anba yon kodenn, se poul l ap ba w. Men menm jan, sa w wè w pwodui nan ou a, reyaksyon w yo, jan w pale avèk moun, jan w konpòte w nan sosyete a, jan w panse ke ou moun pase moun nan sosyete a. Devan Dye, konsa w pral ye tou. Paske sa w ap fè a, l ap sèvi jistis ou. Paske jistis ou, ou pral rale l tankou yon miwa. Paske lè jistis ou vin anfas ou, ou pral wè tout sa w te konn ap fè, yo te konn fo. Ou konprann? Ou bay fo griyen dan avèk yon moun. Ou bay fo dyalòg ak yon moun. Ou bay yon fo apresyasyon ak yon moun. Ou vin fo. Ebyen, m ta swete ke ann reyèl nan tout sa n ap fè. Se sa m ta, e sa m chwazi di, se sèl ti mesaj m te ka kite pou nou jodi a. Reyèl nan tout sa n ap fè. E pa bliye, si w gentan konnen mal pa bon pou fè, dapwè Ebre chapitre 10, e vèsè 26 a kontinye, si w konnen ke ou gentan konnen mal la pa bon pou fè, pa fè l. Depi w pratike l, jijman sa pral pi di pou ou. Ou konprann? Ou konnen ke pale lèd ak moun pa bon, w ap pale lèd, ou pral peye l. Ou konnen fè yon moun mal, sèvi mal ak yon moun, pa bon pou ou, ou pral peye l. Menm si w wè fizikman moun nan pa atake w, men Bondye ap atake w kanmenm. On lè w ap pèdi yon pye w pou sa. Yon lè w ap pèdi yon ponyèt. Yon lè w ap pèdi yon grenn zye. Lè sa a, ou pral di, kisa w fè? W ap peye. E w ap wè, ou gentan rive lopital, on lè yo ba w anestezi pou yo koupe pye a. Anestezi a pa mache. Lè yo koupe l, ou santi tout doulè paske w te fè entèl on mal. Sa fè ke m ap swete, pa met nan tèt ou di w ap fè moun mal, ou panse ke w ap, entèl p ap ka wè, p ap wè sa w fè a, l p ap remèt ou l. Si w fè sa, ou krache sou konsyans ou. Si w fè sa, ou met dife sou konsyans ou. Si w fè sa, ou touye konsyans ou. Lè ou fè moun mal. Ann aprann viv. Ann aprann apresye sa ki bon. Ann aprann wè si nou ka elimine tout sa ki pa bon nan nou. Pou nou pratike tout sa ki bon. E se yon bèl bagay li ye. E viv ansanm, viv an amoni, se yon bèl bagay li ye. E tchaw, m pa pou rete anpil ansanm avèk nou, se sa m te vin di nou, m vin salye nou. E nou tout se zanmi m, n ap toujou ka wè, menm lè nou pa ka wè nan tèm jan nou wè m jodi a, n ap wè m nan yon lòt tèm, menm lè ki mwen pa ka eksprime m jan m eksprime m jodi a, demen n ap wè m ap eksprime m yon lòt fason, paske chak jou se yon mo denspirasyon, yon moun eksprime w daprè jan w viv, ou eksprime w sa w viv, e ou eksprime w jan w viv, jan w viv, e sa w viv, se konsa lavi a ye. Tchaw, ale tchaw, respekte, respè pou tout moun, e mwen di bòn joune, bon dimanch ak chak moun. E kèlkeswa kote ou kapab tande, kèlkeswa lè ou te kapab wè m nan tou. E mwen espere ke nou tout chache rale e pran ti kal leson nan sa m sot di a. L ap bon tou. Paske lè w viv an amoni, lè ou soumèt devan le byen, tout sa w ap fè ap parèt byen. Men lè w soumèt devan le mal, tout sa w ap fè se mal l ap parèt. Tchaw. Ah. Waw. M vrèman chik vre. Bondye beni m pou sa. Bat pou Bondye beni w tou yon dimanch.